Hello la famille, kòman nou ye? N ap salye w. Se Refleksyon Nasyonal ki antre lakay ou jodi a ankò pou yon lòt emisyon. La famille, Repiblik Dominikèn arive ouvri katouch sou plizyè Ayisyen ki t ap tante chans yo antre an Repiblik Dominikèn. Ebyen, pandan ke Ayisyen sa yo te arive antre sou fwontyè la, e lame dominikèn nan pa t pran tan pou yo te reyaji kont Ayisyen sa yo. Ebyen, plizyè katouch pete, nou pa konnen si gen viktim egzakteman, e jan bagay lan ye la, ta sanble dominikèn li menm li yon ti jan krent paske nèg sa yo menm yo gen pwojè pou yo rive sou fwontyè Beladè a, ebyen ta sanble Repiblik Dominikèn prepare pou mesye sa yo. Nou pa konnen e jan sitiyasyon an prezante e lakay nou, Ayisyen toujou ap fè tantativ pou antre an Repiblik Dominikèn ilegal jan ke Dominiken yo menm yo pa vle l la. Nan ka sa, plizyè Ayisyen kapab viktim paske si nou menm yo entèdi pou nou antre sou teritwa yo a ilegalman e nou toujou ap fè tantativ pou nou antre ilegal sou teritwa yo a, ebyen yo menm yo p ap sispann fè nou abi. E nan sans sa, nèg sa yo tèlman vyolan, yo menm arive elimine plizyè Ayisyen lè ke yo menm yo lage dèyè moun sa yo. Jan ke bagay lan pase a, gen anpil moun ki te menm arive panse ke se bandi ki te gentan antre sou fwontyè la, men se pa sa ditou. Ebyen, se nan Wanament ke aksyon sa li menm li pase kote plizyè Ayisyen arive ap antre an Repiblik Dominikèn, ebyen katouch fè kenken sou fwontyè la. N ap mande frè nou ak sè nou yo pridan lè ke yo menm y ap travèse sou fwontyè la. Paske menm lè ke nou menm nou ta chwazi di pèp ayisyen an evite antre an Repiblik Dominikèn ilegalman, ebyen yo p ap janm kapab rete nan pozisyon pou yo pa antre, paske pa bò lakay nou menm li pi mal kote pèp ayisyen sa yo menm y ap sibi, y ap viv yon moman ki difisil. E gen Ayisyen ki di tanke yo menm yo ta trepase an Ayiti, vo mye yo fè tout sa ki posib pou yo kapab antre an Repiblik Dominikèn malgre jan sitiyasyon an li menm li prezante nan Repiblik Dominikèn. N ap mande Ayisyen k ap antre an Repiblik Dominikèn ilegal yo fè trè atansyon paske Dominiken yo menm yo pa jwe nan moman ke nou menm n ap pale ansanm avèk ou la. E sesi, si yo fè nou yon bagay, kèlkeswa sa ke yo fè nou anndan fwontyè a oubyen sou tèritwa yo a, nou pa gen moun k ap di anyen pou nou, paske nou pa gen dirijan ki pou pale pou nou. Se nou menm ki pou pwoteje tèt nou, paske jan bagay la ye la, sitiyasyon an difisil nan tou de bò yo, ni kay vwazen, ni lakay pa nou. Men an Ayiti, li pi konplike. Se nou menm ki pou voye je sou tèt nou. E sa fè m mal anpil, jan ke mwen menm mwen wè Dominiken ap reyaji ansanm avèk Ayisyen. San ke nou pa bliye, e 7 jiyè ki sot pase a la, e se te komemorasyon èks prezidan nou ki se Jovenel Moïse ke nou konnen, kote yo te asasine l anndan chanm lakay li pandan ke li menm li te sou pouvwa. E sa rete grave nan memwa nou paske sa fè nou mal anpil. Men nou p ap bliye, gen youn nan moun, gen youn nan, e nou p ap bliye, e youn nan moun ki te plis kanpe anfas Jovenel Moïse pandan ke li menm li te sou pouvwa ki se André Michel, ebyen nèg sa li menm li vin bay senpati l ansanm avèk fanmi Jovenel ke li menm li te anfas pandan peryòd manda prezidan nou. ebyen li menm li fè je l byen chèch, li vin bay senpati l ansanm avèk la fami Jovenel Moïse. Ebyen la fami, se la n ap kite w ansanm avèk ti enfòmasyon sa. Nou espere ke ou abòne, ou like epi ou pataje videyo a pou kapab pouse travay sa pou pi devan. Babay tout moun, n ap kontre nan yon lòt videyo.